Sèbè ale vre mesye. Sèbè te twò bon moun man. Lavi man. Yo. Yo, m ka rete baz, fò m al fèmen biznis lan man. Men bay machin yo, ke n ap pale de sa. Yo, pita n ap pale baz. E misye menm ki te la a, man, paske m wè misye tris anpil man. Sa misye bon, yon frè, yon kouzen, so m pa te konèt misye oparavan, men m te gen konèt. Misye, mwen avèk misye, fanmi mwen. M mèt di sa se yon frè m. Ok. Paske tout byen yo, tout bagay yo, se misye k ap regle yo la. Se misye k ap jere pou nou la. Ok. Tout pyès, tout bagay, machin, tout bagay ou konnen nou te konn yo, se misye k ap regle yo. Ou konprann? Sa se yon frè, sa se yon frè. Se yon nèg fanmi an konfye. Non, sa yon nèg si menm. Ok, mwen misye tris vre men. Mwen misye tris anpil so. Misye vin la met chagren nan kè m menm so. Non, sa e nèg pa m. Sa e nèg pa m. Sa e frè m. Yo. Se lavi, so, depi m ap tranble men. Menm jan ayè lè m te tande nouvèl la. So. Yo, an palan de sa men, kòman nèg ye menm? Non, no problem. La tristès. Ay, se lavi, brother. Pè ale, se vre men nou pa ka rete chita panse, domine twòp sou sa. Men sa fè mal, se papa m li ye. Pa kapab fè mal pou mwen menm. Men frè m pa vle tounen menm. So kòm mwen konn kay la kounya, ou konprann sa m di w? Monchè, m tèlman kontan vizit la men. Oh, m pap ba w manti depi m ap tranble. Kondoleyans ankò yon fwa. Ok. Aprè men, mwen menm mwen met strik mwen. Al pran de twa gout epi tou m jete kò a. Ayè m pa santi m twò nòmal. Non, non, m konprann sa. M konprann sa. N ap pale frè. Ok, mèsi wi frè. Mèsi anpil wi. Moun kay la, tèt frèt. Big respect. Kòm bay manmi an, w a ba l big up la mwen. One love. Yeah. Se Papi Love wi. Oh Papi Love kòman w ye? Ah mwen trè byen gras a Dye. M pa wè si se ou non cheve yo wi k fè m pa wè sa. Bon ou konnen e ti jèn. N ap fonksyone yon jèn. E sa wi. Aprè sa menm kòman w ye menm? Mwen anfòm wi gras a Dye. Kòman mennaj ou ye? Ah mennaj dat m pa avèk misye ankò. Jan m te wè nou te damou sou katye a konsa? Ah ou konnen ba yo son kou cho son kou frèt. Gade kijan w vin bèl mezanmi. Gen bagay wi la. Ah ou konnen. Ebyen. W ap byen pase. Ah ki bò sa? Bon, depi lè ou sòti nan zòn nan m pa janm wè w, sa k fè sa menm? Ah ou konnen m pa sòti, m pa, m jis rete lakay m pa tèlman mache ou konnen. Kounye a, jis ki kote w al rete la menm? Ah m pa tèlman rete two lwen non, m rete pi wo a la wi, e ou menm? Ah mwen menm se nan zòn nan la m rete. E vre? Wi. Si toutfwa ou ta renmen konnen. M pral mete w kay la. Bon, m p ap gen tan non, m prese. Ou konnen chak aprè midi m toujou ap kanpe sou balkon an pou m ap gade w, k ap gad sou ou. E vre m pa t konn swi sa non. E vre wi. Men m ka ba w nimewo telefòn mwen? Bon, pa gen pwoblèm non. Mete pou mwen. Wi. Sa bon ou bèl konsa menm. Ah, m pa okipe w sou kou. M toujou kontwole wi. Mèsi papi love. Ebyen, m byen kontan wè w wi. Ebyen ok mwen menm tou m kontan wè w, sa fè kèlke jou depi lè m sòti nou pa janm wè, nou pa janm rankontre. Ebyen se yon lòt jou kanmenm. N ap wè ankò. Dakò. Ebyen ok. Dakò. Waw men, èske misye vin anfòm menn? Gen bagay wi la. Kyèt menn! Kè m kwaze a manzè jodi a menn. Ou kwè l pa ta rele m? Bon, si m kwaze avè l jodi a, se pa pou yon byen, pou yon mal. Bon, m byen si ke pou yon byen. Byen si ke l ap rele m. Oh, Cassie. Sa k genyen? Sa k la? Sòti nan sòti a, wi. Mwen rive a tan wi la. Ah wi? Chita non. Ah, sa k genyen? Oh, fè bèl ti pale papa. Ah, ou konnen, mwen oblije wi la. Kòman bagay yo ye? Sa k pase menm? Mwen la, m poze. Bon, e pa m pa tande w menm depi jou n te pale a. Ah, ou konnen. Pil travay, wè sa m ap di w la. Oh, travay pou tonm dead piti kounya sa w ye la menm. Ah, ou konnen tout biznis mwen yo sou kont mwen yo. Ou wè m di w pa gen tan menm. Tèt chaje man. Ooh, bon bagay. m pa wè nan je m byen? E pa Jouna m te wè la a? Jouna! Apa w kache mwen? Wi. Oh, oh! Kote w sot la a? A, lakay mwen m sòti. Tonnè kraze mwen. Mesye, ki eta w ye la a? A, m ansent. Bon, Jouna, se pa avan la a ou leve ti katkat la a? A, ou konnen m pa ka kanpe non. Kote w sot la menm, menm, menm? Lakay mwen m sòti. E ka moun nan m t ap rive la a wi. M gon joumou m pot pou li. E, ou konnen m sot lòt bò a lontan. Alò, èlèkile w te ka gide mwen? A, m pa pral lakay la kounye a non, bagay m pral chèche. Non, a, men n a fè lewout ansanm. Non, kote m prale a ou p ap ka ale. W ap rive lwen? Wi. Non, jan w ye la a, ou sa mache bon mwen m pa sa mache. A. E men dyanm. M p ap ka mennen w kote m prale a. Non, non, pa. Wi Maken. Ban m di w Maken, ansent lan, pafwa menm si w mete ou itilize pwotèj, fi an ka ansent li re-ansent ankò wi. Ban m di w sa konn rive kapòt la kapab pete, sa ka rive Maken. Kisa w konnen k ansent lan? Ou wè nou menm gason nou pran pwoteksyon kounya, oh nou voye dlo a deyò. Kisa w konnen ki dlo a? Se premye ti gout ki tonbe a wi, premye ti gout anvan w voye tout sa w genyen an wi ki ansent lan Maken. E fanm parèy, w ap pran pou li, pa vre? Kòman e pa Bon, imajine se yon reyalite Maken. Imajine w, pa gen bagay se antre nou, wè sa m ap di w la, m al lakay li, pandan se te sinema avè w. Manman manzè ap vini, konsa manzè fè. Li fè m pase yon fenèt, al di m al lage kò m anba bal, li chire tout kò m. Ebyen, Maken, li pwobab Maken. Li pwobab Maken, sa vle di, non, li gen dwa pa fè manman l konnen, li potko avèti manman l ansanm avè w, li pwobab si l sote nan moman pou l ansent. Maken, sèl sa m ap di w, sèl sa m ap di w Maken, ou pa konnen si se pa yon sèl timoun w ap fè Maken, Lavi a gen revè, pran responsablite w si w gen timoun nan demen si ou pa konn sa l ap ye, petèt menm si l pa ta pou ou demen si ou gen dwa wè l pi renmen w ou pa konn sa l ka ofri w demen Maken. Pran konsyans. Kisa pitit? E pa pa janm pale m de ti bray la, ti djondjon t ap pale m nan. Sa k pase menm? Oh! Mwen t ap fè stil, pandansetan m t ap met bagay nan men w, gad m fre. Ou t ap vin pi fre toujou bby. Kòman sa Maken? Se pa sa Maken. Maken te gentan gon moun li t ap pale ansanm avè m. Moun nan t ap pale ansanm avè m, li gentan pale avè m omwen fòk te ka swiv moun nan anvan m al di yon lòt moun poukisa, poukisa w pran Maken? M pa ka pou m t ap mennen de moun alafwa si pa egzanp lòt la m wè s on moun k ap kapab avè l mwen mennen. Sa m ta pral fè avè li menm tou? Ah, mwen bagay kòb k ap regle wi, ou t ap jere sa. Non Maken, m pa leve konsa. M renmen kòb se vre wi Maken, men m pa abitye pou m mennen de moun alafwa non Maken. Bon, pandan m ap di sa, pandan m ap di sa, papa misye pran mwa depi l mouri la baz. But si w ta misye la, lè konsa ou t ap konsole. Pa di m sa Maken, papa l mouri? Ah, li te, papa misye mouri, papa. Sa l te genyen menm? Ah, m pa konnen, misye te malad, bagay, bagay. M pale sou sa paske misye gentan mouri, mouri nèt, ou wè sa m ap di w la. Bon, sa byen fè m mal si m ta, bon, kòm mwen pa rekonèt li. Kòm ou vin sou dosye misye ansanm avè m, paske misye te byen ap mande m foto, wè sa m ap di w la, m montre misye foto, misye te toujou byen nòmal, wè sa m di w la. Bon, depi w vle, m ap fè w wè a misye. Antoulèka Maken, jan w wè m di w la Maken, mwen te gentan gen yon moun ki t ap pale avè m, bon m rete konsa m pa tande li. Bon mwen, m jis vle fè yon bagay serye, m bezwen yon moun pou m fè vi m Maken, m pou kont mwen m pa gen moun. Si l enterese, si sa ap mache, m pa gen pwoblèm, m kapab pran ansanm avè l. Anben, bon, m pa konnen men kilè n ap fè sa la menm paske m gen yon reyinyon talè konsa m pral ale, ou wè sa m ap di la. So, m panse pita m ap rele w, m ap di pou n ka planifye pou w ka wè a misye. Ebyen pa gen pwoblèm non Michael, jan w wè nou pale a m pa gen pwoblèm, m vle rankontre l pou m wè ki tip de moun, si se yon moun m ap kapab. Donk ou se yon moun cool, yon bon moun, w ap yon bon moun nan vi. Bon, depi e ou k di m Michael, m konnen w pa ka bay baz ou yon vye bagay. Alèkile jan w ye la a, jan m ap gade w la a, ka a ale grav pou ou wi. He, kote w dòmi menm? Ah, kay zanmi m nan m dòmi, ou konnen. Moun yo pa tèlman alèz avè m, men. Non, alèkile jan vant ou ye la a, e pa nenpòt moun non ki pral responsab ou la a. Responsablite w pa yon sèl non. Ah, ou konnen. Mare kè m, m oblije rete menm si yo pa ban m bon jan. A vant poutèt vant mwen ki gwo a. Wi, se sa m konnen. Bon, alèkile la, sa m ta fè pou ou la, depi lè Juliette sot lakay la, chanm nan rete vid, wi. Ala, si ou vle, m a fè w fè de twa senmenn lakay la, ou si w vle ou ka fè dig nan tan menm. Bon. Ou la, w ap manje, w ap bwè. Alè m pa gen moun lòt bò a sèvi m le konpay a. Ah, bon, m prese, wi, m prese, m pral regle sa m pral regle a, m pa konnen. M pral panse pou mwen. Non, pa gen le panse non, la e mwen pou ta panse. M pral panse pou mwen, èske m ka vin lakay ou? Ou sa vini, bon, e pitit mwen ye, e dat mwen ak manman nou byen? M byen, oke. M pral regle bagay la. E douvan la m rete, wi. Ou pral moutre m kote w rete a? Douvan, ann ale m al moutre w lòt bò a, alèkile si w la, ou manje yon vye kichòy, m a manje yon vye kichòy tou. Ebyen, pa gen pwoblèm non. An palan de sa, gon bagay mwen bliye di w wi. Sa ye? Ou sonje sa w te fè m pou Robert? Ou pran 20 000 real gratis san m pa okouran. Mwen menm ki konnen m pa gen redevans anyen epi w te rete m te pran. Ou pa pral fè m menm bagay sa non ebyen kondisyon, kondisyon se kondisyon. Si m fin, si w fin fè m pale ansanm ak moun nan, nou wè m renmen l, m ap pran li, m achte l, se mwen k pou jere dosye m. Se yon ti pwoblèm nan moman sa. Bon, kounye a Se mwen k pou jere dosye m, achte l, m p ap aksepte sa non baz. An palan de sa baz, minit nan gen dwa pa fin twò bon kote. Alèkile pita, m di w sa, e pa tout moun ki renmen w non. Lè w wè zanmi an ba w konsèy, achte lechwal gri nan moman sezon leprentan, li pa p ede w okipe l lè pa gen, lè gen sezon sechrès non. M konn sa wi. M konnen. Alò, e la m, e la m rete. An, e la w rete? Wi, depi w rive la, sèlman fè letansyon depi w rive la, epi ou travèse douyè a la, nenpòt lè w ap jwenn mwen la. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Ou menm w ap fè konsa? Wi, m ap fè konsa. An, men douvan kay la w t ap pase wi. Bon, pa gen pwoblèm. M ap lage w douvan la, m tounen. Pa gen pwoblèm non, m pral panse pou mwen. Pa gen le panse non. Alò, e moun mwen ye, m leve ak manman w depi byen dè tan. M pa ka le fè w anyen non. Oh, mezanmi, Anja, èske vant men non isi? Bonswa, Ke, kòman w ye? Mwen la wi, cheri m nan. Piten, chita non, bagay serye ki mennen m vin isi a la, Oh, piten pou di m, m tou mete m chita pou m tande bagay serye yo. Men piga ou fè sezisman tou de sa m pral di w la non, petèt se yon bagay ou gentan pa t menm atann de sa m ap vin di w la la. Mezanmi, ou pa fè m sezi non. Yo, gen menm. Oh, a pa nou baz. Nou pa kwaze menm non, baz. Pa menm menm, nou konnen baz. Nèg kache anba pay. Ah, pa gen tan non. Pa gen tan menm non baz. Non, ou kase vant la la. Konnen fò kase vant la baz. Ou konnen, gwo vant pa alamòd ankò non. Ya, fò nou fè mouvman yo. Monchè, gen lontan m pa vin la, eh menm. Monchè, ti plezi la papa. Mwen m toujou la baz. Lè m gen ti tan m vini nan spò a, m ka kase vant la baz. Ou konnen, n ap met may. N ap met may wi baz. An palan de sa papa men, ou pa kwaze Ti Junior menm? Oh, Ti Junior la wi baz. M toujou wè misye wi. Monchè, m pa janm wè misye menm, m bezwen misye, men m pa janm ka wè misye non papa. Nou toujou la, n ap met may nan mizik sa wi baz. Ou konnen fò nou move, fò nou brase. Misye toujou la wi. Ou pa kontwòl misye. Vince men, ou pa pale a misye, ou pa wè misye menm. Oh! Ou pa fè nouvèl baz. Sa k gen? Monchè, nèg pa mouye, fò m di w sa baz. Misye nèg ki cho kounya wi baz. Misye nèg ki nan mawon wi. Sa w di m la baz? Misye nan mawon li ye baz. Misye vire bagay yo wi baz. Sa k pase menm? Sa k pase? Monchè, misye nan, konnen bagay yo chanje baz. Misye pran yon lòt move direksyon baz. Misye, e vye bagay l ap fè, bagay ki pa nan sosyete a menm baz. Monchè, m tou di w sa, kite sa la wi. Non, ou konnen, misye konnen lè misye nan katye a te avè nou, monchè. Sa vle di, ou konnen m pa wè misye, sa fè m mande w pou misye, men se pa anyen non, baz. Monchè, m dakò, baz, m dakò. E fò w mande pou jèn nan vre, baz. Men, baz, pridan, e mèt kòd veye kò, pridan. Pran distans ou a misye, pran limit ou a misye. Paske misye cho, misye nèg yo dèyè pou arete misye. Ou di m la, baz? Wi, e patnè m ou ye, bon, se moun ki respekte moun. Gen frekantasyon m pa vle w fè. Fò w pridan wi, baz. Anfen, nou pa gen danje. Anfen, monchè, men m pa p kenbe w twòp non, baz. Anben, baz, monchè, fò m kase l, baz. Ou konnen, fò m kase vant la, baz. Monchè baz, ou konnen depi lontan baz, e nèg prensip ou ye, monchè, pran limit ou wi baz. Nèg sa w mande m pou li a baz, se nèg ki cho kounya, m pa vle w nan sèk misye baz. Monchè, e sa m te ka di w baz, veye kò w, se mèt kòd veye kò w. Pa gen danje monchè. Ya. Ya, ou konnen, fò nou fè mouvman yo baz. Enpòtan, n ap wè lòt fwa patnè m, n ap wè baz. Gad pou moun misye ap mande m mesye. Yeah, yeah. Pa gen danje non, yeah, respè, respè. Wi, ou konnen se konsènan de adoptasyon Pouchon. Pouchon. Adoptasyon? Wi, paske ou dwe avwe l verite, paske timoun nan kòmanse gran kounya, pa kite se nan bouch yon lòt moun, ou menm ou avwe l verite, paske mwen menm lontan vre m te ka fè w sekrè. Sa w ap di m la, Angel? Men w oblije cheri. Ah, monchè, m panse se lè w pa serye w vin pale avè m la, kounya w vin pale m adoptasyon. Depi tann dat bagay sa fini, men kòman w fè vin ladan la? Men kounya papa. Menm lè w te konvèti, sa pa nan fè pati legliz? Oh non, oh. Oh, pou m fè koupab la, paske ou pa konnen kisa e. Koupab de kisa? Oh, oh. Ou pa konnen kisa 2 Korentyen 5, 17 di w? Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature, les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. Mezanmi, mezanmi, sa pa antre legliz, sa pa antre legliz, son bagay se mwen avè w te konnen la mari m, kounya mari m mouri se ou menm avè m ki konnen, ou pa, sa m pral di Pouchon la? Ebyen si w pa vle di l, men mwen menm kèlkeswa moun ki ta wè m petèt, paske yo te konnen m zanmi avè w anpil, si m jwenn yon moun ki jwenn mwen sou wout mwen ki pale m de sa, m ap bay verite a paske mwen menm m p ap kapab. Ban m di w, wè, mari m mouri, pa gen yon papye m fè sou non m, se sou non Pouchon m fè l wi. Kòman a ki kè? Kòman m pral di Pouchon sa la? Men konsèy pa m pou ou, se ba l verite, paske si w pa ba l verite, petèt demen si Dye vle sa gen dwa twò ta pou lè kounye a. To be.